Men m di w kòman sa n ap gad la. Men m di w kòman sa n ap gad la. Men m di w kòman sa n ap gad la. Men m di w kòman sa n ap gad la. Men m di w kòman sa n ap gad la. Men m di w kòman sa n ap gad la. Men m di w kòman sa n ap gad la. Men m di w kòman sa n ap gad la. Men m di w kòman sa n ap gad la. Men m di w kòman sa n ap gad la. Men m di w kòman sa n ap gad la. Yon ti mèsenè, figi a Donald Trump, rès kò a pou Desalin. Anmwey, leve de men w anlè, leve de men w anlè. Depi w pa mèsenè, leve de men w anlè. Depi ou p ap douko, fè m wè zago w anlè. If you not doukoing, pike bounda w anlè. Leve l, leve l, la, leve l, fè m wè bounda w anlè. Ah, leve de men w anlè, ah, leve de men w anlè. Ey, men Eli, saloprez, men Eli, bann saloprez, men Eli, saloprez, men Eli, bann sa Eli li ye, Eli li ye, depi se Eli li ye, chawa li ye, mwen di, ey, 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 ey. Ey, ey, sa k gen la, se Eli Kreyòl. So nou wè ke mwen fè mayo pou nou avèk kèk lyrics m t ap di nan mizik Mèsenè a. So si nou vle al achte, silvouplè al achte sou saloprez.com, sa se website mwen, saloprez.com, nou gentan konn sa l ye deja, depi n tande Saloprez, nou gentan konn kiyès li ye deja. So wi, so saloprez.com, pou n ale achte hoodie yo avèk mayo yo, ou konprann sa m di w lan. So, epi lè w fin achte yo, fè foto, voye mwen, m ap pibliye yo sou paj mwen, tout bagay. So, respè, m renmen nou. Epi, se kòmsi nou ta gen lòt sijeksyon mayo ke nou vle m fè pou nou, kòmsi kèk blag mwen te di nan videyo m yo, nou ta anvi m mete yo sou yon mayo pou nou, custom, ou konprann mwen, kòmsi yon bagay personal pa nou, nou ka jis hit me up, epi mwen m ap fè l custom pou nou tou. Ou konprann sa m di w lan? Paske Eli li ye, Eli l ap toujou ye. So, saloprez.com, al shop, al fè kò w bèl. Eli li ye, respè. Thank you.